Majorite nan nou menm ki konn ap gade video pa m yo, se swa lè m ap pale de kijan ou menm ou ka vann sou Amazon. But kounye a la, ann nou bat pou nou pase nan bò kote Walmart la tou. Paske lately, m resevwa anpil sè sou Walmart pati pa m nan, e gen anpil moun tou ki nan klas pa m nan, oubyen tou gen anpil moun ki pa nan klas pa m nan, ki ap di konsa, Billy, kilè ke ou menm w ap fè yon video de kijan moun ka vann sou Walmart? So, nan video sa menm, nou pral pale de egzakteman kijan ke ou menm ou ka itilize platfòm Walmart la, and kijan de pwodwi ke ou menm ou ka vann sou platfòm sa tou. And apre sa, nan lòt video, n ap pale de kijan ou menm ou ka ouvri yon store sou Walmart. So, jan ke ou ka wè la, of course, anlè a nan search la, depi w ale sou seller.walmart.com, l ap mennen w nan egzakteman paj sa si ou menm ou gentan gen yon account deja. But ou ka wè anlè a sou bò goch, anba kote ki make Seller Center, li make Home, Catalog, Pricing, Orders, WFS, ki se bagay ki gen rapò avèk, ann nou di, fulfillment Walmart la, lè ke w pran pwodwi pa w yo, ou voye ale bay yon Walmart Marketplace, and then yo menm nan, yo ka just store pwodwi sa nenpòt lè ke yo vann pou yo ka voye l bay customer a. Ou gentan gen yon ide de egzakteman sa. And then anba li make payment, se lè ke yo pral peye w, sa enpòtan. And nan performance, kijan ke store pa w la li menm l ap pèfòme. Youn nan bagay m ka di ki yon ti jan komen ke majorite nan nou menm ki se Amazon sellers ka yon ti jan ka byen pase sou platfòm Walmart la, se ke majorite bagay ou te gentan konnen sou Walmart, sou Amazon nan, ou ka menm enplike, ou ka menm itilize menm bagay sa yo nan yon sans, se pa enplike m t ap di. Ou ta menm ki itilize menm konesans sa ke ou genyen yo, paske yo pa tèlman gen anpil anpil diferans antre de bagay sa yo. And then anba la kote ki make analytics, ou ka wè tout, ann nou di jan ke pwodwi pa w, se swa liy yo, se swa ou fè sales la jodi a, pa rapò a demen kijan ke y ap monte desann, and pou ka wè kijan de data ke w ap resevwa tou. And then anba li make growth, apre sa advertising. Of course, majorite nan nou menm ki se, ann nou di Amazon sellers, nou konnen ke ou ka fè piblisite sou Amazon store pa w la ki se PPC. And then anba li make apps. But sa ke nou ta vle plis focus de li a, and jan ke ou ka wè nan ekran pa m nan la, nou ka wè ke la li make unshipped orders. Sa vle di kounye a la sou Walmart Marketplace pa m nan la, m gen 3 orders at least ki available ke m te resevwa. So kote ke at least ou menm ou sipoze premye konnen se kijan pou ka liste yon pwodwi sou Walmart. Pa egzanp, la kote ki make catalog, n ap klike sou li, se la ke ou menm ou pral otomatikman ale menm pou ka liste yon pwodwi sou Walmart Marketplace pa w la. And jan w ka wè la clearly, gen kèk pwodwi ke m gentan liste sou Walmart and ki gentan ap vann deja. So anlè a, sou bò dwat, ou ka wè yon kote ki make add items. Once ke w klike la, youn nan bagay ke w ap bezwen, majorite fwa se konnen tit pwodwi a, oubyen tou si w gen UPC a, you should be good to go. And nan ekran la, m pral montre w egzakteman kijan pou w ka set up bagay sa. Jan w ka wè anlè a, kote ki make Express Setup. So la, kote ki make Enter Item Name, ou ka just ale la. Talè a, m ta pran egzanp yon pwodwi ke at least m ap vann sou Amazon store pa m nan, ki se bagay sa w ap gade la, ki se yon bagay k ap vann vrèman, ann di byen sou Amazon. Ou ka wè la, li make ke l ap vann plis pase, ann nou di 1000 fwa pa mwa. So sa n ap fè la, n ap kopye tit la la. And then once ke w fin kopye tit sa, pwodwi a, sou Amazon oubyen nenpòt kote w ka jwenn li an, la w ap otomatikman al paste tit la la, and then w ap search li. Once ke w fin search li, li ta sipoze montre w, ann di, anpil pwodwi ki parèt nan ekran pa w la. Ou menm devwa pa w la, se make sure ke nan tout pwodwi sa yo ki pral afiche yo, kiyès ki sanble egzakteman avèk pwodwi pa w la. And jan m ka wè la, sa ki sanble avèk egzakteman pa m nan, se premye pwodwi ki monte a la. Men li la, l ap vann pou 399 dola. And lè ke nou t ale sou pati Amazon nan li menm, l ap vann prèske nan menm range pri yo, but Amazon nan ti jan ap vann li pou pi ba pri. So n ap retounen nan paj pa nou an la. Kote ki make add la, n ap klike sou add. And once ke w fin klike sou add la, anba ou ka wè sou bò dwat, e li make next, n ap klike sou next sa. Sa vle di pwodwi sa ke nou add la la, nou pral rantre data, enfòmasyon de kijan at least ou ta vle liste pri a pwodwi sa, kijan w ta vle liste l avèk ki bèl pri ou ta vle liste l la. And youn nan bagay ke m renmen an, once ke w fin klike sou add, majorite enfòmasyon sa yo gentan, ann nou di pre-fill pou ou, pa egzanp, kondisyon ki se nèf, paske m ankouraje pou ka vann pwodwi ki new sou Walmart Marketplace la. And then anlè a nan fulfillment lan la, prèske menm jan avèk Amazon nan. Premye opsyon yo ba ou a se chwazi èske se FBA ou pral fè avèk pwodwi sa oubyen FBM, and konsa tou nan pati Walmart la tou yo ba w opsyon pou ka chwazi èske se ou menm ki pral ship pwodwi sa ki se seller a, and konsa tou ou ka itilize Walmart Fulfilled ki se WFS ke nou te wè talè a la. So n ap klike sou Seller Fulfilled kounye a la. And then anba n ap kite kondisyon an menm jan li ye a la. And then anba la ou menm ou ka kreye SKU pou pwodwi sa yo, jis pou ka idantifye kisa yo ye. So kòm ke pwodwi sa, pa egzanp, men tit la la, li rele konsa, sa m ap fè la, m ap otomatikman pran tit la, youn nan non brand nan, m ap mete l la, lè fini m ap mete, ann nou di ou ka mete 01 bò kote l la, pou ka kreye SKU a. And then anba la, ou ka wè ke li make selling price, but of course, ou ka wè ke lè nou t ale sou Walmart la la, yo te moutre nou ke pwodwi sa, at least, l ap vann pou, men pri a m te wè a la. Pri a, kounye a la ke moun ki vin wè avèk sa, l ap vann li nan 284 dola avèk 94 cents. So sa ke m ap fè la, m ap mete prèske menm pri sa. And nan yon sans tou, ou ka wè ke yo moutre w bagay sa ki make buy box price, but lè nou ale sou Walmart la, yo moutre w yon pri ki vrèman diferan de sa. But youn nan bagay ki enpòtan tou, se toujou make sure ke at least pwodui sa ke w ap al liste anba l la, se menm bagay la ke li ye. But pou kounye a, pou save video sa, an nou just itilize menm pri sa ke yo moutre la la. N ap mete 399 dola. But m toujou renmen liste pa m yo yon cents oubyen 2 cents pi ba, menm rule ke m apply pou Amazon store pa m nan. And then anba nan shipping weight, konbyen pwa ke pwodui sa li menm li ka peze pou ka voye l ale e bay customer a, oubyen tou lè w ap voye l bay Amazon, l ap vin depann. So sa la li menm, pwodui sa se yon pwodui ki peze anpil, li ka peze at least, an nou di 3 pound avèk 3.4 pound. Ok? N ap mete l egzakteman konsa. And then anba, nan pati sa ou ka wè ke li make optional anlè a, sa vle di ou pa bezwen ranpli enfòmasyon sa yo si ke w pa konnen kèk deta de sa yo. But si ke w konnen, ou ka just otomatikman tape enfòmasyon sa yo la, but nan yon sans ou pa bezwen ranpli yo la. And anba la kote ki make category, product category, ti pati sa m toujou renmen afiche l la. Rezon an se paske toutotan ke w mete l anba right category a, ou gen plis chans pou customer sa yo ka resevwa pwodui sa yo pi rapid. So n ap tcheke la egzakteman nan ki kategori ke pwodui sa a ye. So se bagay elektwonik ke li ye, n ap mete l sou electrical, ok? And then anba la, pati sa ki di submit la, n ap klike submit. Once ke w fin klike submit sa, pwodui sa li menm li ta sipoze otomatikman tou al liste sou Amazon store pa w la. But of course, gen kèk ti lòt step ke w ap al bezwen fè. Pa egzanp, ou pral mete konbyen w genyen nan pwodui sa, ki vrèman enpòtan. Majorite fwa ou menm, ou konn just liste yon pwodui, lè w fèk kòmanse konsa, ou ka panse ke pwodui sa pral liste avèk nenpòt kantite ke Walmart vle. Nan yon sans, li pa mache konsa nan yon sans, ok? So, n ap klike sou ti kwa sa la pou nou ka retounen back nan home page la. Epi once ke w rive, otomatikman pwodui sa probably nan kèk ti segonn la, li ta sipoze afiche pwodui a pou ou menm. So, nan yon sans nou ka di, se konsa ke ou menm kòm yon seller te ka liste yon pwodui sou Walmart pa w la. And then once ke l fin liste, ou ka ale anba nan catalog, and then nan lis pwodui ki liste yo, ou ta wè ke li afiche pou ou menm. But si ke w wè l poko afiche, konnen ke se paske ou fenk add li. But once ke li fin add, w ap wè l afiche nan lis pwodui pa w, and anba nan inventory, w ap wè li make 0. Ou menm, se devwa pa w pou korije 0 a la pou mete kantite ke ou menm ou genyen nan pwodui sa. Once ke w fin mete l, w ap klike sou publish pou l ka afiche, and then you done, nan yon sans. So, depi ke pwodui a, an nou di li make 0 a, probably y ap mete l anba unpublished pou ou, paske li poko gen yon kantite ki ready pou customer yo ka wè pou yo ka achte. So, se sa. And then la, anba katalòg la menm, ou ka wè ke li make unpublished items, e kote ki make pending review, si ke pwodui sa gon bagay ki, an nou di pending, e y ap bezwen sa. And then anba kote ki make media library, si ke w bezwen, an nou di, jan de foto pwodui sa, ou ka upload li la. And then anba, nan pati ki make pricing nan, majorite nan nou menm ki se, an nou di, Amazon sellers, nou gentan konnen ke pwodui yo, of course, pri yo moute, yo desann, and menm jan tou sou Walmart la, pri yo moute tou, yo desann. So la, ou ka toujou itilize repricer ke Walmart itilize a, which is kinda cool. But youn nan bagay ke mwen menm m ka di, se ke sou Walmart la, majorite nan nou menm ki ap vann sou Amazon, nou konnen ke nou ka itilize tools, pa egzanp, Keepa avèk Seller Amp pou nou ka fè rechèch de pwodui sa yo k ap montre egzakteman konbyen fwa ke ou vann pa mwa sou platfòm nan oubyen pa jou tou. But m ka di pa vrèman gon tools deyò a ki available ki ka montre w vrèman bon data sa yo. But mwen menm pèsonèlman, men sa ke m fè. Si ke m ale sou Amazon nan, m wè ke pwodui sa, pa egzanp, nan Seller Amp pa m nan, li montre m ke pwodui sa vann 1000 fwa pa mwa, majorite fwa m ka assume ke probably sou Walmart la, li ka vann, ann di, 200 fwa oubyen 500 fwa, menm si li p ap ekivalan avèk pa Amazon nan, paske of course ou konnen Amazon yo prèske gen plis customer ki achte sou Amazon nan ke Walmart. Sa se youn nan downside ke nou ka di ki genyen nan yon sans. So nou ka di data sa yo se menm ou ka follow. Ok? So once ke w fin swiv sa, at least ou wè ke kantite fwa ke l ap vann nan, you good to go. But youn nan lòt bagay ke mwen menm m renmen gade ankò, se kantite review ke pwodui sa li menm li resevwa nan men at least customer ki te achte deja yo. And bagay sa li menm li ka yon ti jan mete w nan yon safe side pou w ka wè egzakteman èske pwodui sa se yon pwodui at least depi w liste li pral vann. La anba tit la ou ka gen 4 star review ke pwodui sa resevwa. And anba la li make 632. Sa vle di kounye a la gen 632 moun, customer ki te achte pwodui sa ki kite review anba pou pwodui sa. So which is good nan yon sans, sa montre nou ke vrèman pwodui sa li menm li gen anpil chans ke li menm li ka vann. So la n ap ale nan pricing nan ankò. So si nou vle nou ka toujou refresh pati sa menm pou nou ka wè egzakteman èske pwodui sa at least e li gentan moute nan sa ke nou te fèk liste a. But youn nan bagay ou ka reyalize la, gwo pati la li make ke pwodui sa m ap losing buy box nan 3 pwodui. So kote ki make losing buy box sa, gen anpil fwa se paske pri pa w la se swa li yon ti jan twò wo oubyen li yon ti jan twò ba. And ou menm se devwa pa w pou al toujou tcheke bagay sa yo. Pa egzanp, kounye a la, kote ki make buy box price la, ou ka wè ke yo montre se 89 dola avèk 89 cents. avèk free shipping, and then competitive price li nan 112 dola. Ou menm se devwa pa w pou ale pou al chanje pri pa w la. Pa egzanp la, pa m nan m te mete l nan 123 dola, but akoz ke yo moutre m nan buy box price la li menm, pri a li se 89 dola avèk 89 cents, mwen menm m ka otomatikman add yon repricer sou li, menm jan nou t ap pale de bagay repricer sa, pou nenpòt lè pri a desann, pou l otomatikman desann li nan pri buy box la, paske mwen menm, pri ke m achte pwodui pa m yo vrèman ba, and m ap still rete profitable ansanm avèk yo. Pa egzanp, pwodui sa la, m t achte l nan yon kote, probably li te koute m 1 dola konbyen oubyen 2 dola pou m te ka achte l la, which is good nan yon sans. And then nan pati repricer sa, anba ou ka wè ke li make orders. Nan pati order a, majorite nan nou menm ki se seller, ou konnen se pati sa ki pi enteresan pou ou menm nan. Jan w ka wè la, m resevwa kèk orders sou platfòm nan la. And m pral montre w egzakteman nan videyo sa, kijan ke ou menm, nenpòt lè ou resevwa yon order sou Walmart pa w la, kijan ou menm ou ka ship pwodui sa, and kijan de bagay w ap bezwen. And majorite nan nou menm ki se Amazon sellers, nou gentan konnen deja, ou sipoze gen shipping scale ready, of course, pou ka, an nou di, pran pwa pwodui sa, and konsa tou ou bezwen bwat pou ka ship li voye l ale. Pa egzanp, sa ki anba la, pwodui sa li menm m te gentan voye l ale bay customer ki te achte a, but sa ke n ap bezwen la, se pati sa la. Sa li menm m poko voye l ale, ou ka wè ke li make new, sa vle di se yon nouvo order ke mwen menm m resevwa. And youn nan bagay ki enpòtan pou ou menm kòm yon seller a tou, ou sipoze gade anlè la, gen kat bagay la. Youn make acknowledge, and youn make process orders avèk download avèk print. So se step by step ou sipoze fè yo. So pwodui sa m gentan seleksyone la, n ap ale nan acknowledge one item. So nou pral acknowledge ke at least tout bagay anfòm ansanm avè l. Once ke ou fin acknowledge li, ou pral fè dezyèm step la la, w ap seleksyone pwodui a ankò menm jan, and la w ap klike sou process order. N ap klike sou li la. Nan process order a, se la ke ou pral mete majorite ti detay ki vrèman enpòtan yo. And youn nan bagay pou mete nan tèt ou, menm si w wè ke gen kèk pati nan bagay sa ki pa parèt an wouj pandan ke ou fin panse ke ou fin ranpli yo, gen defwa ou ka soumèt li and then ou te wè ke ou di konsa, gen yon bagay w ap bezwen mete. So ou menm se devwa pa w pou ka ranpli yo. Jan w ka wè la, ou menm of course w ap mete adrès warehouse ou, oubyen adrès lakay ou, nenpòt adrès ke w genyen an, w ap ranpli l la. And then n ap avanse la pou nou ka mete egzakteman tout enfòmasyon ki enpòtan yo. Pa egzanp la, pati sa ki pi enpòtan pou ou menm nan se package la. Ou bezwen mete dimansyon. And youn nan bagay m ka di ki vrèman enpòtan avèk ki bon nan Walmart la, se ke yo gentan gen preset, an nou di size bwat ki gentan nan sistèm nan deja. Si w wè ke size bwat yo ba ou yo se swa yon ti jan twò gwo, ou menm tou ka otomatikman al mete pwòp size pa w, paske yo ba w opsyon pou ka customize li. Kote w wè ki make customize e package, ou ka otomatikman klike sou li, y ap ba w opsyon pou ka mete l. So n ap pran opsyon sa la. So sa li menm m gentan konnen ke m ka voye l nan size e package sa ki se 10 pa 6 pa 2, majorite nan nou menm ki se Amazon seller nou ka konn tande m ap pale de size sa. And then la n ap klike sou save. Once ke w fin mete l la, anba la, sou bò dwat li, ou ka wè ke li make weight. Of course, ou sipoze mete konbyen pwa ke pwodui sa li menm li peze. So la n ap klike sou enter accurate weight, ou sipoze mete egzakteman konbyen pwa vrèman ke l ap peze a. So pwodui sa li ka peze 1.7 pound, n ap mete l egzakteman konsa, and l ap pase la. Nan carrier, ou menm ou pa bezwen mete anyen nan pati sa la. And then nan kote ki make shipment content hazmat, n ap klike sou no pou sa, paske li vrèman enpòtan pou ka ranpli yo. So nan yon sans nou ka di tout sa ki gon ti flèch bò kote yo a, se ou menm w ap bezwen ranpli la. And once ke tout bagay sa yo ready, anba la, n ap make sure ke w seleksyone sa la, and n ap klike sou update. Once ke w fin klike sou update la, yo pral montre w kèk bagay ankò ki ka bezwen, ke ou menm w ap bezwen ranpli, ou menm w ap bezwen parèt nan bò kote sa yo, of course, pou ka gade èske tout bagay anfòm. And then anba la, ou ka wè ke li make by shipping, li di konsa 5 dola 95. Sa vle di l ap koute m 5 dola 95 pou m ka voye pwodui sa ale bay customer ki achte a. So la n ap klike sou pati sa ki di by shipping nan, but n ap make sure ke tout bagay anfòm, n ap klike sou by shipping. But la, ou ka wè gon kote la ki make add-ons, nou bezwen rantre sa la. So n ap klike sou li, and then la y ap mande èske w ta vle add insurance sou pwodui sa. Pa egzanp, si lè ke w ship pwodui sa, an nou di gon bagay mal ki rive l, ou, of course, ou menm ou ka fè yon claim pou ka jwenn lajan sa back. And konsa tou, si ke w ta vle add signature. Pa egzanp, lè ke pwodui a ap al delivre bay customer a, pou customer a resevwa l, se yon signature de customer a yo bezwen menm pou yo ka make sure ke pwodui sa delivre, ou ka toujou add li. But mwen menm m toujou renmen itilize sa ki make N/A, ki vle di not available, and then you good. And then anba la, n ap klike sou by shipping. Once ou fin klike sou by shipping nan la, otomatikman yo ta sipoze ba w opsyon sa la ki di print label, sa vle di pwodui pa w la li gentan ready pou ka printe label a, n ap klike sou print label, and label pa m nan li menm li ta sipoze afiche la, jan w ka wè anlè a, li otomatikman download mwen, and then next step pa w la se make sure ke printer w li gen ink ladan l, oubyen tou si w itilize laser printer, m ap strongly advise ou itilize printer sa ki rele Jadens printer sa yo. Yo menm nan m ka di se youn nan pi bon printer ki gen deyò a, paske yo ba w opsyon pou ka printe 4 by 6 by 4, ki se egzakteman fòma sa ke label Walmart yo, yo menm yo ye. And then anba la, n ap klike sou opsyon sa ki di Mark as Shipped, and then pwodui sa otomatikman y ap make l kòm yon pwodui ke ou menm ou gentan ship deja. So nan yon sans nou ka di ou pretty much done, good to go. Anba la kote ki make Return to Orders, n ap retounen back to tout order ke nou resevwa yo. So jan w ka wè la, E nan pati sa anlè a, gon lòt order ke m resevwa, but of course nou gentan fin fè yon egzanp de sa, ou menm hopefully ke w follow l la. And then anba la, anba orders, n ap move on, kote ki make return, se la at least w ap ka wè tout returns ke w resevwa sou Walmart Marketplace pa w la, ki vrèman enpòtan pou w ka toujou tcheke. Menm jan avèk Amazon, ou ka wè ke w vann yon bagay sou store pa w la kounye a la, lè customer a resevwa l, ou tande l di l ta vle retounen l back. So ou menm tou sou Walmart la, si yo ta vle retounen yon pwodui, ou t ap wè l afiche la pou te ka pran swen l. And then anba nan adjustment, ou menm nan pati sa la tou ou ka toujou tcheke nenpòt sa yo pull up pou ou la, bat pou chanje l, bat pou ranje l. And nan dispute la, of course gen de disputes ki ka rive sou Walmart Marketplace pa w la tou. Gade kisa yo di w pou ka ranje solisyon sa, and nenpòt fason yo ba ou de nenpòt dispute ki parèt la, bat pou jere bagay sa yo, pa just dòmi sou yo konsa. And then anba la li make WFS, WFS la li gen rapò avèk Fulfillment Center ke Walmart mete sou pye a. Paske ou te tande m te di sa deja, Walmart la yo ba w pèmisyon pou ou menm pou ka at least pran pwodui sa yo, ship yo, voye ale bay bay warehouse pa yo a, of course. And then lè pwodui sa yo resevwa, si ke yo achte sou marketplace pa w la, ou ka fè se Walmart ki ship pwodui sa yo voye ale. And of course, n ap fè yon videyo apa de sa. And then anba nan payments, of course, ou sipoze konnen kilè and konbyen kòb ke Amazon yo menm, I mean, Walmart yo menm, y ap peye w. Jan w ka wè la, gwo pwodui ke m t ap vann, and la yo montre ke, of course, men konbyen kòb ke y ap voye pou mwen. And youn nan bagay ki enpòtan, ke ou menm ou sipoze konnen tou, lè ke w vann sou Walmart Marketplace la, yo pa pral otomatikman voye tout lajan sa pou ou. Ok, yo pa pral voye tout lajan sa pou ou. Majorite nan lajan sa tou, menm jan avèk Amazon nan, yo ka mete l anba account level reserve la, pou si o ka gon bagay ki rive, pou yo ka cover jan de, an nou di, bagay sa yo ki rive a. And la ou menm w ap ka wè egzakteman konbyen kòb ke Amazon, I mean, Walmart kenbe pou yo menm nan, and konbyen kòb ou menm ki rete pou ou menm. Right? So, n ap move on ansanm avèk sa. So, nan pati tranzaksyon, ann pale de sa la real quick nan pati sa la. Kote ki make adjustment, and then Walmart e shipping. So, kote w wè ki make Walmart shipping nan, sa se tout shipping at least ke m gentan peye pou pwodui ke at least m gentan vann sou platfòm pa yo a. At least pou tout pwodui yo, li te nan price yo, li te rive nan 35 dola de bagay ke m vann deja nan, an nou di 2, 3 jou sa yo ki vann nan la, ki pase a la. Li te nan 33 dola apre tout fee pa yo a, net yo kolekte, tout bagay sa w ap ka tcheke yo. E nan reserve la, jan ke m te pale la deja, ou ka wè yo kenbe 4 dola, olye ke yo voye tout 20 dola mwen, yo kenbe 4 dola. So anba la, kote ki make tranzaksyon, si ke ou klike sou tranzaksyon la, y ap montre w anpil bagay de tranzaksyon ki parèt sou Walmart Marketplace pa w la, and then nan capital, de bagay lajan se swa yo ka ofri w tout sa, and lajan pa w ki disponib. And then anba nan performance, se la ou ka wè egzakteman kijan ke store pa w la li menm l ap pèfòme, èske pwodui pa w at least yo rive a lè oubyen tou, èske, an nou di pwodui pa w yo yon ti jan late. Sa vrèman enpòtan pou w ka toujou make sure ke pwodui pa w ke w vann sou marketplace la. Menm jan avèk Amazon, voye yo a lè, vrèman enpòtan. And then anba, kote ki make ratings and reviews, se la at least w ap ka wè review ke se swa customer ki achte sou marketplace e Walmart pa w la, yo kite pou ou ki vrèman enpòtan. Si ou menm ou ka toujou enkli, an nou di ti thank you card andedan bagay sa yo la vrèman enpòtan pou ou menm. And then anba nan analytics, jan ke m te pale talè a, ou ka wè kijan ke store pa w la li menm l ap pèfòme de bagay sales pa w ki vrèman enpòtan. So, an tou la, gen 3 pwodui, e I believe se yè, konsa m te resevwa tout 3 pwodui sales sa yo. Yo montre konbyen kòb ke m te vann, and konbyen unit konsa ki te vann, tout bagay sa yo vrèman enpòtan. E nan anba kote ki make Search Insight, an nou kite l open la pou ka wè egzakteman jan de bagay ke li a. Tout sa yo se pwodui ke at least ou liste sou Amazon Store pa w la, de bagay sales yo, kijan sales yo, èske y ap monte oubyen èske y ap desann. And of course, ou konnen sa deja, depi ke sales la pi ba, se nan yon sans se pi bon, pi bon nan yon sans. So, n ap avanse toujou nan reports, ou gentan konnen de bagay reports ke ou ka fè, se swa pou bagay returns, pou bagay orders ke ou resevwa, ou ka jwenn sa. Nan bagay pati growth la tou, of course, yo bay opòtinite pou, an nou di, pro sellers oubyen review accelerator, de bagay review ke ou ta vle resevwa nan men customer yo. Tout bagay sa yo enpòtan, si ou menm ou ka check them out, you'll be good to go, but m pa ta vle videyo sa twò, twò long pou menm pou ka wè egzakteman kijan pou ka itilize sa. And then anba nan advertising, probably ou menm ou gentan gon ide de kisa advertising nan ye, se lè w ap fè piblisite pou jan de pwodui sa yo ki sou platfòm pa w la. So, an gwo, m ka di sa se tout bagay ke w ap bezwen konnen kòm yon beginner ki pral itilize Walmart la. Si ke ou menm ou ka metrize tout ti pati sa yo sou pati sa, m ka di ke ou menm, you should be good to go kòm yon Walmart seller. So, hopefully ke videyo sa li menm li te ede w. Si se premye fwa ke w ap gade videyo sa nan, lage yon like anba videyo sa, kòmante, di m èske ou panse Walmart la se yon platfòm at least ki gen gwo potansyèl, menm jan avèk Amazon. Paske mwen menm, m renmen Amazon 100% nan yon sans. M p ap bay okenn platfòm pou Amazon nan, paske lajan ke m fè sou Amazon nan, li, an nou di, way, way pi wo ke Walmart la. Of course, menm si ke Walmart la se yon platfòm, an nou di, gen anpil moun k ap pale de li kounye a la ki pa t vrèman popilè, but nan yon sans, si ou menm ou vle rantre yon ti lajan aside from Amazon nan, ou ka toujou ap vann sou Walmart la, ki ka ede w antre yon bon ti lajan. And youn nan dènye, an nou di, bagay ke m ap lage nan men w, Youn nan kategori kounye a ke n ap pale a la ki yon ti jan vann plis sou platfòm nan, se kategori an nou di bagay pou moun manje, grocery category, e konsa tou bagay chosèt yo, jan w ka wè la, m vann yo anpil sou market pa m nan. Rezon se paske ou konnen lekòl pral ouvri, si ou menm ou ka jwenn opòtinite ki kote ke ou menm ou ka achte pou jan de pwodui sa yo, you should be good to go. So, nan yon sans, sa se tout sa m ta vle pale de bagay Walmart la. Jan m di w la ankò, lage yon like si ke videyo sa, li menm li te ede w, nan yon lòt videyo ankò. Peace out.